Wè. Wè. Gouvènman, gouvènman. Reincarnation. Reincarnation yon bagay trè enpòtan. Yon bagay ki trè enpòtan. Wè, mwen konn di yon bagay. Si w ap pèsekite yon moun, w ap fè Freemason, ou anwo, ou gouvènman, ou konn yon bagay. Ou ka pèsekite moun, ou pa konnen. Ou a wè moun nan, w ap di, e misye li ye vre? E de, ou blan, w ap fè Freemason, w ap fè tout bagay, moun nan konprann, w ap fè tout sesi, tout sesi. E pa blan, ou konprann? Bon, kijan Ayisyen sa ka konprann sa? Ou konprann? E then, ou konprann? Ou ka pale avè moun nan, moun nan di e vre, li menm, li menm, li menm, li a fè tout sa. But truth be told, e pa pou an gwo, Ayisyen pa konprann reincarnation, yon gwo bagay k ap rive, yon gwo bagay k ap rive nasyon, yon gwo bagay, sèlman sa, bagay sa gwo. Haiti 04, nou pral gen yon lòt nimewo prepare pou sa. E pa yon gwo.